Pa bliye guys, swiv mwen sou tout rezo sosyo yo ki se Katy Boko. Hey guys, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan menm mwen antre nan videyo a, m ap di mèsi avèk ou menm ki abone avèk chanèl la, ki pataje, ki kòmante, ki like. M ap di w mèsi, mèsi enfiniman. M ap mande w kontinye pataje chanèl la sou tout rezo sosyo yo, sou tout kontak WhatsApp ou yo. Konsa, yon zanmi w ka renmen kontni an, li ka abone avèk chanèl la e li p ap regrèt. E pa bliye lè w fin abone avèk chanèl la, peze sou ti klòch la konsa w p ap janm rate lè m poste yon videyo. E pa bliye, si w ta renmen cheve w bèl, briye, san jèl, san edge control, nada ke lwil e dlo, enben se nan Chou Black Beauty pou w al pran pwodui pa w yo. W ap monte sou www.choublackbeauty.com e pa bliye lè w fin achte tout sa w ap achte yo, mete yo nan panye w, fin ranpli tout bagay, antre kòd pwomo m nan ki se Katy01, tou kole, epi w ap jwenn 10 pousan rabè. Pa bliye Chou Black Beauty voye pwodui nan tout peyi. Nenpòt kote w ye, Chou Black Beauty ap antre lakay ou, ok guys. E pa bliye nenpòt dout nou ta genyen, kontakte m sou Facebook oubyen sou Instagram ki se Katy Boko. Menm jan l ekri avèk chanèl la, m ap twò twò kontan pou m konvèse avèk nou, pou m retire tout dout nou te ka genyen sou Chou Black Beauty paske l pa lòt. Men menm se Chou Black Beauty ki pran swen cheve m, nou ka wè, cheve m byen idrate, cheve m elastik, gade. Ay, oh my God. Chou Black Beauty li ye, pa gen lòt. Kisa w ap tann pou w antre nan Chou Black Beauty pou cheve w ka bèl? Gade timoun. Zewo jèl, zewo edge control, agua y aceite. Dlo avèk lwil y nada más. Epi cheve a bèl, cheve a klere, cheve a anfòm. Mezanmi m di nou nou ka bèl avèk cheve natirèl nou, nou pa vle kwè m. Gade. Gade! Zewo fo cheve. Boom! Ok, videyo mwen pote pou nou jodi a, mes amours, mwen pral di nou konsa ke tout sa nou pa dwe fè si nou ta renmen cheve nou pouse. Pa bliye, dèfwa nou konn ap bat pou n ap kouri dèyè longè, dèyè longè, dèyè longè. De bagay n ap fè dèfwa kòmsi nou pa konsève longè lan. Se vre cheve a pouse, nou pa janm wè kòmsi pwofi a akoz gen bagay n ap plede fè, nou pa ta sipoze fè. Jodi a mwen pote kèlke konsèy pou nou k ap ede nou gade longè cheve nou, k ap ede cheve nou bèl, rete an sante. Pa bliye pito cheve w an sante li pa long. Cheve long pa vle di cheve an sante. Cheve w ka bat sou do w, cheve w pa an sante. Epi tou cheve longè sa konsa, epi tou cheve l an sante. Pito w gon cheve an sante ke w gon cheve long, ok? Donk m pote de bagay pou nou, de konsèy pou nou k ap vrèman itil nou. Tout sa ou dwe evite. Neglije idratasyon w. Kòmsi ou pa idrate cheve w. Sa se yon gwo erè fatal li ye lè w pa vle idrate cheve w. Sa p ap koute w anyen mes amours, kòmsi si w nik pran yon ti dlo, ou flite sou cheve a, apre sa w pase yon ti lwil sou li oubyen w pase yon chantiy de karite ladan l, oubyen w pase yon bè, yon bagay kèlkonk. Li toujou bon kòmsi pou idrate cheve w plizyè fwa nan semèn nan. Lè w lave cheve w, ou fè yon bèl idratasyon pou li. Kòmsi ou mete, ou fè metòd LOC, oubyen ou fè metòd LCO, nenpòt metòd ou fè a, li bon. Apre sa, nan mitan semèn nan, ou sipoze reyidrate cheve w ankò. San w pa oblije fè tout metòd sa, ou ka just mete lwil avèk dlo, l ap kenbe cheve a idrate. Pa janm neglije idratasyon. Toujou, depi cheve a mande idratasyon, nou wè cheve a merite idrate, toujou idrate, sa ap itil ou anpil, sa ap ede w anpil. Konsèy nimewo 2, sa w dwe evite. Moun ki pa renmen lave cheve yo souvan. Timoun m di nou sa, e m ap toujou di nou sa, fòk nou lave cheve nou. Imajine w, lè m lave cheve m, mwen menm, mwen toujou fè metòd kòmsi pou m ka kenbe cheve m byen idrate pou yon 4 jou, pou yon 3 jou. Donk, m mete yon kouch krèm sou cheve m, m mete yon kouch lwil, eksetera, m mete tout bagay sa yo sou cheve m. Imajine w, mwen fè 2 semèn avèk tout kouch sa yo sou tèt mwen. Cheve m po nan tèt mwen yo, ti tou yo p ap respire. Cheve m p ap ka grandi. Kòman w vle pou yon bagay grandi si l sal? Nou toujou gen tandans nou di, oh, lè m lave cheve m, lè m pa lave cheve m, cheve m pi bèl. Non! Pa vre ditou. Li pa bon pou sante nou, li pa bon pou sante cheve nou. Moun ki pa renmen lave cheve nou yo, fòk nou lave cheve nou omwen yon fwa pa semèn. Lòt bagay ankò nou sipoze evite, lave cheve, demele cheve nou sèk. Kòmsi cheve nou sèk, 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 n ap demele l. Non, mèdam. Si cheve w sèk, tan pou w demele l, m t ap konseye w rale l a dwèt ou pito, itilize dwèt ou tankou yon peny. Paske sa ap vrèman itil ou, sa ap vrèman ede w. Paske nou menm nou konnen cheve natirèl nou yo oubyen cheve krepi yo, nati yo vrèman sèk. Kòmsi cheve sa yo toujou gen tandans pou yo mele antre yo, pou yo sèk, eksetera. Donk, li pi bon, si w pral demele cheve w, ou flite dlo ladan l oubyen w demele cheve w yon fwa pa semèn lè w ap lave cheve w. Tankou mwen menm m fè kwafi sa, m pa demele cheve m. Cheve m te penyen ti très, mwen nik detrese yo, m pa t vle pote cheve m tonbe sou do m, epi mwen chwazi fè de bèl très avè yo, epi m kite pwent yo bay. M pa demele yo ditou, mwen nik trase yo, epi tou m flite dlo, m pase lwil, epi tou mwen mare cheve m, m fini. Kòmsi m pa mete peny pou m nan demele bagay, eksetera. Non, pa demele cheve nou a sèk si nou ta renmen wè pwogrè nan cheve nou. Lòt bagay ankò nou sipoze evite pou nou pa gen, pou nou ka wè pwogrè nan cheve nou, evite tout sous de chalè. Sechwa, bagay pou bay cheve w pli, eksetera. Evite bagay sa yo, paske cheve natirèl, cheve krepi, li deja sèk deja, nou konnen sa. Donk, lè w ap pede pase bagay sa yo frekan, kòmsi ou pase yo a repetisyon sou cheve a, donk w ap abime cheve a. Li pa bon pou fib kapilè lan. Lè w gade fib kapilè lan, li menm ankò w ap santi ke l pa nòmal, w ap santi ke cheve w danye, w ap santi ke cheve a merite yon souf. Donk, fòk ou limite bagay sa yo pou cheve natirèl ou ka bèl, anfòm e an sante. Lòt bagay ou sipoze evite ankò, kòmsi m konn wè gen moun ki fin lave cheve yo, yo pran, lè y ap seche cheve a, yo pran yon sèvyèt koton, yo tòde cheve a, yo tòde, yo chifonnen cheve a. Non! Cheve nou renmen mele. Si w ap fè sa e abime, w ap abime cheve a. Jan m t ap konseye w pou, kijan m t ap konseye w pou seche cheve w avèk yon sèvyèt? Pa egzanp, sa se cheve a, ou pran sèvyèt la, ou peze cheve a konsa, ou peze cheve a konsa, byen delika. Kòmsi w son pa oblije konsa, konsa, konsa. Ou pa gen cheve ti gason nan tèt ou, ou gen pil, si w gen cheve natirèl, kòmsi, menm si l te wotè sa konsa, w ap anmele yo. Donk, li mye pou kòmsi pou peze cheve a konsa, pou peze l, pou peze l, jiskaske w retire ekstrè dlo a ladan l. Bon, si w gen fèb powozite menm jan avè m, cheve m bwè dlo rapid, m pa janm nan pèdi tan pou m ap pede konsa konsa. M nik sot sou douch lan, m gen dwa pase yon sèvyèt nan tèt mwen, distans pou m mete rad sou mwen, pou m al idrate cheve m, cheve m deja sèk ankò, se dlo m oblije itilize. Pa fè sa, l ap abime cheve w, w ap anmele cheve a. Ok? Lòt bagay ankò ou sipoze evite lè w natirèl. Moun ki pa renmen koupe pwent cheve yo. Gen, nou konnen cheve natirèl la, li gen tandans kòmsi li pa janm pouse vrèman. Men gen moun ki tèlman obsede pa longè, kòmsi yo pa vle koupe cheve yo pou cheve a pa parèt kout. Non mèdam, fò nou koupe cheve nou, fouch yo, pwent abime yo. Kòmsi nou, m te moutre, m gon videyo sou chanèl la, m te montre nou, dèfwa lè pwent cheve a pa twò abime, se fouch li genyen, kijan w ka retire fouch yo avèk ne yo. Depi cheve w gen ne, li gen fouch, l ap abime cheve a. Fòk omwen ou te ka koupe pwent cheve w chak 3 mwa. Se pa anpil, ou pa oblije koupe anpil. Men men m koupe cheve m pi souvan ke chak 3 mwa paske m pa renmen lè cheve m gen ne, m pa renmen lè m ap gade cheve m pou m ap wè ti fouch, ti pwent wouj. Mwen koupe cheve m regilyèman. Depi m gade pwent yo, mwen wè yo lèd, mwen koupe yo. Sa pa di ke cheve m pa pouse pou sa. Gade bèl pouf cheve m gen, ou konprann? Cheve m pouse, m gen bèl pouf cheve m nan tèt mwen, donk mwen koupe yo, mwen pran swen yo. Menm si cheve natirèl la, ou wè l sanble bagay ki pa pouse, non, li pouse. Se ou menm ki gen dwa pa konn kijan pou gade longè a. E koupe pwent cheve w, se pi bon bagay ou te ka fè, okontrè li favorize pous cheve a, ke ou chita la w ap pede kenbe cheve w ap kenbe cheve a, ou pa vle l parèt kout, ou pa koupe cheve a. Lòt bagay ankò, gen moun kòmsi yo konn ap lave cheve yo, yo pa okipe yon chanpou pou cheve a. M pa ka konprann bagay sa. Kòman fè w ap lave cheve w pou di m ou pa mete chanpou nan cheve w? Yo fè wash and go. Ou ka fè yon wash and go, wi, ou ka fè yon wash and go kòmsi la. Pa egzanp, mwen m lave cheve m chak 8 jou. Si m te lave cheve m, Pa egzanp, m te lave cheve m vandredi, m rive bò zòn mèkredi yo, swa m te gon afwo nan tèt mwen, yon bagay kèlkonk, mwen santi cheve a difisil pou m demele l, m ta renmen demele l, m ka fè yon wash and go pou li san m pa oblije mete chanpou sou cheve a, m pase yon aprè chanpou oubyen si gen wash and go konsa menm ou genyen, ou pase sou cheve a, jis pou ka demele cheve a. Men m pa t ap konseye w lè w ap fè woutin, lè w ap fè swen pou cheve w, pou w pa itilize yon aprè chanpou. Pa bliye, nou konnen cheve a kenbe grès yo, krèm yo nou met sou yo a, pousyè. Menm si w pa viv yon kote ki gen pousyè, pa enkyete w, cheve w pran pousyè. Pousyè yo, tout sa yo rete sou cheve a, donk li toujou bon pou mete yon chanpou sou cheve a pou ede w retire salte sa, pwòpwete sa, kòmsi pou libere pò tèt ou yo, pou libere moun ki itilize edge control, moun ki itilize jèl, li toujou bon pou itilize yon chanpou. Sa ap ede cheve a anpil retire, libere cheve w de tout salte ki te ka ladann. Ankò, gen yon pakèt moun kòmsi ki gen cheve natirèl, yo pa janm dòmi sou zorye an saten, oubyen yo pa janm mete bonè an saten lè yo pral dòmi. Why? Poukisa nou fè sa? Li trè, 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 trè enpòtan, ekstrèmeman enpòtan pou w dòmi avèk yon mouchwa an saten oubyen yon zorye an saten oubyen yon bonè an saten. Li pa rekòmande pou w gen cheve natirèl pou w dòmi sou zorye an koton oubyen sou bagay an koton. Koz, lè cheve nou gen nati pou yo mele, yo renmen mele antre yo e yo renmen sèk. Lè w al dòmi sou yon bagay an koton, yon sak zòrye an koton, sak zòrye a ap mele cheve a, koton an ap mele cheve a, epi tou l ap bwè tout idratasyon ki gen nan cheve w. Ki di bwè idratasyon, di cheve sèk, di kas. Donk li ekstrèmeman enpòtan pou gen yon bone an saten lakay ou, oubyen yon mouchwa an saten, oubyen yon tè doreye an saten. Ok guys, ekstrèmeman enpòtan. Donk evite bagay sa yo. Lòt bagay ankò k ap kraze nou, se moun ki ap mete alonj, grèf, lace frontal, etc. Tout fo cheve sa yo ki trese cheve yo byen sere. Poukisa nou trese l sere? Pou l ka dire nou plis, pou cheve a ka pa repouse anba alonj lan, pou l ka fè plis tan. Sa yo se bagay kòmsi, si w ta renmen cheve w bèl, cheve w an sante, sa yo se bagay pou evite penyen sere. Penyen sere vrèman pa bon, l ap fè presyon sou fib kapilè lan, e dèfwa lè w mete yon bagay ki fè presyon sou fib kapilè lan, li fè, li rache, bagay, cheve sa p ap janm pouse ankò. E pa san rezon, dèfwa gen moun ou konn wè ki mete grèf, ki mete alonj, lè yo retire l, cheve a fen, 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 fen. Ou pèdi anpil cheve, se nòmal pou cheve a rete pou l vin fen nan men w, koz ou mete yon bagay sere nan tèt ou. Stop avèk bagay sa yo. Lòt bagay ankò ou sipoze evite si w ta renmen cheve w bèl an sante, si w ta renmen cheve w long e an sante, evite kite alonj, grèf e fè kòmsi on mwa, on mwa edmi nan tèt ou. Sa yo pa bon pou ou. Paske cheve a vin rive on kote, yo mele antre yo, e yo gon kouch, kòmsi yon kouch bagay jòn oubyen yon kouch kras tè la, ki pa bon pou cheve a. Donk, ou pa ka di m ou ta renmen pou cheve w pouse, ou fè on mwa avèk on bagay nan tèt ou, lè w fè mwa avèk alonj lan oubyen grèf la nan tèt ou, cheve w pa janm, ou pa janm lave cheve w. E menm si w ta lave l, li p ap janm menm lave kòmsi lè m lave cheve m konsa, avèk lè m lave cheve m avèk yon grèf oubyen yon alonj. M ta prefere konseye yon moun, si w pa renmen cheve natirèl, oubyen si w renmen cheve natirèl, ou pa gen tan pou pran swen yo, m t ap konseye w mete perik pito. Paske lè w mete perik, lè w ka nik vini la, ou retire perik lan, apre sa ou pran swen cheve w, oubyen cheve w pran lè, etc. Donk, bagay sa yo, se bagay ou sipoze evite. Lòt bagay ankò pou evite lè w gen cheve natirèl, pa janm lave cheve w lè w nève, lè w pa sou bon san, ou pa janm demele cheve w, ou pa janm penyen, lè w pa sou son, lè w pa sou bon son, lè w nève, lè w fache, si w melankoli, oubyen si w pa santi w byen mantalman, si w pa santi w byen fizikman pou pran swen cheve w, pou demele cheve w, pou penyen tèt ou, pa fè sa. Paske lè w prese, se lè sa ou fè bagay ki pi, kòm m te ka di, bagay ki pi dezagreyab ke moun pa t menm espere. M pa ka konprann bagay sa. Ou fache, ou pa santi kouraj ou, ou pa santi w te ka lave cheve w, oubyen ou pa santi w te ka penyen, pa penyen. Si w ap sòti, mare cheve w oubyen mete yon perik si w se moun ki mete fo cheve. Chèche yon bagay, men pa manyen cheve w lè w nève, lè w fache. Bagay sa yo ka fè w tèlman nève, w rip ou rale cheve w, rip, e aprè w ap di, way, poukisa m te fè sa? Franchman, ou ka regrèt. Ok guys, mwen pote tout bèl bagay sa yo pou nou. M panse n ap tande videyo a, n ap mete yo an pratik e n ap sispann di, oh, men m fè bagay ou yo, m bezwen cheve m long menm jan avè w. Non, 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 non. Fò w pran pasyans, fò w gen volonte, ou konprann sa m di w la, pou w kapab wè bèl efè sou cheve w. Ok guys, se la m ap mete fen avèk videyo a, m ap di nou babay, a trè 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 vit pou yon lòt videyo. Ciao, hasta luego, bye bye.